Sa fè m ap toujou rete yon gwo lidè ann Ayiti. Chak 5 an wi menn, nou fè kòb nou nou menm. Jan w wè sa ye la, tout moun ap kouri dèyè sa pou vant 1000 goud, jan w wè sa ye la wi menn. Chak 5 an mèt la. On pil lidè la, nèg yo chaje lajan nan mouda yo menn. Se pa konsa n fè menn, e kaka n kaka wi menn, ou konprann menn. Ann ale tande menn. Bay menn, nèg ap bay konsa menn. Tout nèg tou wè sa ki fèt la. Se sa n ap fè la mesye. Sa n ap vann la? Lidè w ye menn? Wè nou make machann vòt bay. Wi e lidè li ye. Wi lidè li ye. Sa n ap vann la? Amwe vòt, vòt 1000 goud, vòt 1000 goud. Vòt 1000. Nou pa nan pale anpil. Vòt sa mesye, vòt 1000 goud. Vòt fè san konsyans konsa mesye. Kisa bay sa vòt 1000 goud la? Se bagay sa k mete peyi a nan bagay sa li ye la wi. Vòt 1000 goud, ki kaka sa mesye? Ou pa di e lidè ou ye menn? Kochon manje konsyans nou. Kaka misye ap vin pale a menn. Yo manje konsyans menn. E sitou gade mayo Ayiti sou misye menn. Nou ap fè misye met mayo Ayiti sou mwen tou wi menn. E sa fè nap fè Ayiti fè bak nap fè a mesye nan 2 zan ankò nou pral peyi sa. Ou konn ap manje mayo patnè. Lè w al nan makèt patnè se sa w genyen. Talè, e pa lidè w di nou ye? Yo k ap kraze peyi a wi. Poukisa m oblije peye pou vote m? Pandan se tan m pral travay pou nou. Ou pa lidè vre non. Chak 5 an m fè kòb mwen, mwen m patnè menn. Wè sa e pa de moun k ap kouri dèyè m la. W ap di m ou se lidè, w ap pale tenten, w ap di. Kilè n ap pran konsyans? Lè w fin bon la, ou pral bon pou madanm ou, pitit ou, fanmi, e pa pou mwen, patnè menm. Kòb pa m nan e la li ye kounya la. Nou pa gen dwa pou n ap vann vòt 1000 goud mesye. Ban m di nou yon bagay mesye, ban m di nou yon bagay. Lojik w ap vin fè avè nou la menm. Tande sa m ap di nou an. Lè nou vann mwen vòt la pou 1000 goud, 1000 goud sa m ba nou an, li pa menm ka itil nou nan yon jou pou nou manje. E mesye, li lè pou nou pran konsyans. Vrèman, nou pa ka met peyi a an reta, mesye. Men nou pa gen dwa ap vann vòt, sa se konsyans nou n ap vann. Yo, ou wè ou menm, ou se lidè. Ou wè bèl soulye w, bèl bagay ou nan pye nou, ou gad gwosè boul vant ou. Nou menm e chak 5 an nou fè kòb nou, pandan w pale tenten la mèt la. E chak 5 an, wi pandan w pale tout tenten sa la. Sa n ap fè, sa n ap fè. E lidè w ye ou menm, sa di. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen nan menm la, w ap pale m de Nou pa gen lòt kote pou n ta rete, penitansye pou n te ye lè konsa, mesye. Kaka la, si zam mwen sou mwen, m fout misye yon bal, wi patnè mwen, pandan misye ap pale kaka la. Vagabon. Nou p ap janm anyen nan lavi nou, bann vagabon. Ou wè sa m ap di nou mesye? Ou wè bagay sa n ap fè a la? Non. Ayiti ap tounen dèyè pi dèyè toujou. E li t mete Ayiti dèyè kote l ye la toujou nan ke kamyonèt la. Bann vagabon! E nou menm sa k ap mache vann vòt pou 1000 goud la, apre de twa semèn n al nan manifestasyon n al rele aba ankò. E nou t met peyi a nan sa l ye la. Bann vagabon, bann kokorat. Yo te dwe tiye nou 3 fwa pa jou nan manifestasyon an. Al fèmen dan w non mèt la. Bann vagabon sal. Ou pran pòz lidè w la la, lidè w ye vre. Ou chaje kòb nan mouda w, wap met kòb nan pòch nou. E chak 5 an n fè kòb nou, nou menm wap vin radote. Nou te dwe mouri. Nou fout fè peyi a fè bak nan vann vòt pou 1000 goud. Si gen chans sa mwen pat sou mwen la m fout ou 2 bal nan tèt la. Men kokorat.